Anpeche moun viv byen menn. Lavi a konplekse moun menn. Anpeche moun alèz menn. Oh, I love my life. Sezon mango l ye. Pa konnen. Pa konnen menm. Mango deyò nan tout nenpòt peyi m ye. Pa bezwen se konn nan konpitè yo fè mango a m ap manje l. Ou tande mango deyò kote li a m ap jwenn li. Depi mango deyò m deyò tou. Gen de mòd de vi m pa t ap janm ka mennen. Ou konnen. Gen de moun ou p ap janm wè kote y ap manje mango. Ki bagay, men m pa kapab menn. M pa ka viv, m pa ka viv konsa. M pa ka viv. Yon mango m pa ka manje. Yon mango m pa ka manje. Konsa nan lavi m. M konplekse lavi m la. Ban m lave yon setyèm. Sa si m manje l m ka jwenn ak tout bèt. Pa m manje yon uityèm non. Setyèm ou uityèm. M lave sa. L ap tonbe la. Chèche yon kote la anba pye a la m tou kanpe. L ap tonbe. M pa konprann vye mango isit menm. Tank lapli ap tonbe mango ap fèt. Desann yon setyèm la. 7 grenn mango p ap deranje e matris mwen. Non, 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 l p ap deranje matris mwen. M santi matrikil fiskal mwen fèb. Bay fòs. Ehe. M pral konplekse lavi m la. Mango isit nan de pa bon. M ka ti pran tan pou yo pouse. Mango isit yon moman. Pa m pa gen mango. M pa konprann Etazini menm. Ayiti tout bagay gen sezon. Gen sezon pou sa, gen sezon pou sa. Lòt bò pa m gen sezon. Mango tout lè. Mango, mango tout lè e sezon. An nou lavi. Mwen bat. Wè nan moman m ap pale la. Mango a gen lè lè Ayiti a. Paske mango a founi. Mango a founi, founi, founi. Mango a founi. Anba pye a m kanpe la. M sou 7 ti piti. 7 ti mango. M pa konnen. Oh! M gen lè jwenn yon bèt. M p ap gade l. Si m gade l, m pa pral manje mango a la. Fè makak. Gade yon mond. Gade yon vi! Moun pa ban m pwoblèm mwen menm, sa pa gade m. Yon moun pa anmègde w, kite m viv. Mwen k fè w pa ka manje mango e pa fòt mwen. Si w te la, m ta chita la, m desann kèk. M sou 7 ti piti. M santi gon kote nan kwen vant mwen la. A lè m manje yo, m fè yo tonbe bò sa. Se bò sa gentan rèd. Vrèman satire. Gade yon mond! Gade yon mond! Gade yon mond! Moun k ap di li se yon komedyèn dò a. Gon moun k ap joure anba live la? Gon moun ki di yon mo? W ap reponn ou menm. Moun sa lan zòn ya pa gen mango. Si te gen mango, m pa kwè se la l t ap vin ap tèks. Bon m ap fè sexy epi m sou 7. Ki moun ki te di w sa boo? Mo sexy a leve l, leve l anba live la. Mo sexy ou di a leve l. Enlève-moi ça. Hein? Kiyès ki te di w m anvi fè sexy a? Humm. Ou wè la 7 ti mango. 7 ti mango plat. Byen grenn nan m ta vale wi. Poukisa ap kole la? Si m vale l l ap toufe m. Uityèm ti mango m. Wè li la, m ouvè pòt la. M lave l. Uityèm ti mango. Mwen moun ki nan live la ap temwen m. Mwen ki fenk moute uityèm ti mango m. Bon sa genlè pa bon non. Manje lòt bò. Mwen mwen konsa m ye. Pa m konplekse, pa m chèche bagay met nan kò m. M fè sa m ka fè. That's it. Uityèm ti mango. Kote m soti la. M soti m wè pye mango a, m di, eh! Ou mouri. M di pye mango a, what? Ou mouri. Ou mouri please. Uityèm ti mango. M on lòt. M ap desann 12 ankò la apre sa m fin. Paske m bezwen yo etène m pou manje etène m. M bezwen pou manje etène m lopital. Yep. M ap travay sou etènman m. M bezwen pou manje etène m. Bon, sa k pa bon. Ah! Deyò ak kanni wi, anndan bon. Deyò ak kanni wi. Poko wè bò sa non, bò la te gon ti bay wi. Nou pa wè? Nou wè ti bò sa? La bay wi, wè li la? Deyò ak kanni wi. Pye mango a byen bèl wi. Eh, gadon lavi. Viv mango. M gon mòd de vi m ap mennen, m just pa vle moun ba, mwen m pa konprann. M pè dekale la pou m pa jwenn yon bèt non. An wè. Oh, m pèdi mango a. Oh non, sa leve ak tout po a menn. La pa bon. La pa bon non, but m ap manje arebò a. Bon m ka manje li. Non, non, li pa bon, m pa kwè l bon. Eh, li pa bon pou matrikil mwen. Li pa bon pou matrikil fiskal mwen si m manje pati m retire a. Ah, bon ale. M ta pran lòt 3 mango wi. 8 mango a pa. Oh, m pa p rive lakay mwen. Woy, m pa p rive. Piga vant mwen pete non. M anmède kò m. M gen dwa ka vale ti grenn sa yo. M ap eseye. Paske mwen m bezwen. M bezwen manje fè m etène. M bezwen manje. Manje pou manje voye m lopital. Manje twò bon. Pou m etène pou yo. Pou son grenn mango ki koke nan palèt. But m pa ta renmen pou lè m rive. Mango nan tit dan, eh. Men m pa ta renmen lè m rive pou y al nan monte sou mwen pou yo kase kaj torasik mwen. Sa m pa vle. M pa vle sa. Non, non, non. Wi, alon, wi. Pa gen youn la k alèz pase m, non. Nou twò konplekse. M pa ban nou viv anyen. M pa ban nou regle anyen. Nada. Nada pa lami. Pa manman mande m madanm. Kote m ye la? Kòman kote m ye la manman? Ou pa kote m ye manman? Ou pa kote m ye? Anba yon pye mango. Anba yon pye mango m ye. Anba yon pye mango manman. Nada pa la mi. Mango ap bay mwen. Eh, mango ap toufe m. Fini. Madam mango. M konpran mango de sa, Emily. Yes, Emimi. Voilà, that's it. Yon moun bat kote w nèf konsa, w pa konn sa k anndan vant mwen, byen seryez. Sèl moun ki nan live la k konn sa m sot regle. E m pral antre yon kote la m pretansyez. Ka wè yon nonm ap manje yon mango, m di, oh, qu'est-ce que c'est? Qu'est-ce que tu fais là? Konsa tu manges mango dans ta vie? Comme ça tu manges mango dans ta vie? Konsa nan figi moun. Sans pudeur, sans race, sans famille. Jan w manje mango la. Sèl nan live. La nan kontwòl moun lan m ta swete. Pat nan live la, paske sa pa biznis. Sa pa biznis. M nan live, wè m nan live. Sa la. Oh, fil mango sa ap goumen avè m. Oh, oh. Fil mango kou. Lòt bò yo genlè bat fè, wi. Men yo pa vle soti nan dan m, non. Mwen go lòt bò. Anbilans, wi, genlè gon moun mango gentan pete fyèl li anba. Mango gentan pete fyèl youn pi ba. Non, dan m ret konsa, that's it. Lè moun nan mande m sa k pase bouch mwen, m di dan m kanpe ala fil endyèn. Fil endyèn! Anmwe! Lè yo mande m sa k pase bèk mwen, m ap di dan m kanpe ala fil endyèn, that's it. Ki fil, m ap di dan m kanpe an fil dantè. M kite l konsa, yeah, si m pa kite sa, yo p ap wè sa k sot fèt la. M deplase m al lakay mwen. Bon, m kite sa. Mèsi pou tout moun ki te nan live la. Live sa m pa, mwen dabitid m pa kite live, men live sa m ap kite l menm pou tout moun wè m renmen nou anpil. Hit Magazine anba live la, alo Hit Magazine, tout moun magazine nèt. Non, m ap pèdi dan, m ale m renmen nou anpil. Pataje live la. Wè lè m fini live sa, si w te renmen live sa, m fin fè live la, pataje l. Paske plen moun ki tris nan moman. Nou panse blag m ap fè? O fil yo ban m pwoblèm. M ap pèdi dan m. Mango a pete fyèl youn anba. M ale. Poko ale. Pa gen mango ankò boubou. Pa gen mango bou. Pa gen non boubou. E mango a m t ap manje nan live la. M ale. Ala fil endyèn. M ale m renmen nou anpil tande. Nou ka panse blag m ap fè. M renmen tout moun k ap gad live sa. Al dòmi byen. Ke Bondye pwoteje nou. M renmen nou anpil. Lè fini nou wè n fin ri la. Pa kè dan anyen ankò. Pa gen anyen ki espesyal la. Ou pa gen pwoblèm, pa alèz. Paske ou sipoze gen pwoblèm. Lè m ap vini, ret la nan lakou, chèche deal avè yo, m renmen nou anpil, m ale. Men m ap pèdi lonbrik mwen wi Letènèl. Bon nou pa t ka di m non. Bon ban m ale.